Hey, bonjou tout moun, byenveni nan nouvèl videyo ke mwen pote pou ou. Se Douglas, fondatè de Business Academy. La nou pral pale de konklizyon de masterclass kontni marketing nan. Alò, youn nan bagay ki gen, si pa egzanp mwen gen de zide ankò ki vini, oubyen si toutfwa nou mande mwen an kòmantè de bagay ke nou panse ke nou ta renmen m fè yon videyo sou li, m ap toujou ajoute yo an bonis. Men sa se konklizyon, sa pa vle di ke m te ka di tout enfòmasyon ke m ka ba nou ankò sou afè kontni marketing selon sa ou mande m oubyen w bezwen. M pap ka fè videyo sou yo, an, men se jis ke pa egzanp nan pwogram ke m te fè a, ben nou rive nan konklizyon masterclass lan, dakò? Ben nan konklizyon an, nou pral pale pa egzanp trè vit de sa ou aprann yo. Sa ou aprann yo, pa bliye ke yo ka ede w, ke se swa pou jwenn djòb, jan m di l nan objektif lan, ke se swa pou kreye biznis ou, e osi ke se swa pou enfòme e pote valè nan lavi moun. Donk ou gen dwa itilize jisteman klas sa pou fè sa. Li ka pèmèt, jan m di an, fè biznis, li ka pèmèt ke w chanje vi w si w ap fè biznis, oubyen gen moun ki jis ta renmen pale de pasyon yo, e lè w ap pale de pasyon, w santi w byen antan k imen, w santi w byen nan tèt ou, nan kò ou, ben li ka ede w nan tou sa, e li ka pèmèt ke w gen yon enpak sou lavi lòt moun ki bò kote w, e poukwa pa peyi an, èske w wè sa m di w lan? Paske ou vini avèk otantisite w, e w ap pale de yon sijè ki sipè enpòtan pou tout moun. A lechèl entènasyonal osi, a lechèl entènasyonal, ke se swa moun ki pa ayisyen k ap chèche enfòmasyon sou Ayiti, pa egzanp, oubyen, pa egzanp, lòt ayisyen k ap viv aletranje ki bezwen plis enfòmasyon sou peyi an, wè sa m di w la, w ap ka ede tout moun sa yo, w ap ka gen yon enpak entènasyonal, oke? E lè m ap pale de enpak entènasyonal, petèt ou gen dwa konn dat sa a, ane sa a, men w pa konn ane sa a. Ane sa a se ane, pa egzanp, nou pran endepandans nou an 1804, oke? Sof ke, pandan peryòd sa a, ebyen, Lafrik te vin tonbe, m te ka di, an kolonizasyon. Ou wè sa m di w lan? E dat sa a, ki se 1961, entre 1960 et 1961, c'est ce qu'on appelle la décolonisation de l'Afrique. Sètadi, tout gwo pwisans ki te okipe Lafrik yo, ben, deside, an kèlke sòt, ba yo libète yo. Èske w konprann? Sof ke antre lè nou menm nwa ki sot ann Afrik pran endepandans nou, e lè kòmsi ansèt nou yo ann Afrik, di frè nou, sè nou ann Afrik, vin retounen swadizan lib ankò, an, wè sa m di w lan, ben, sa fè 157 an. M panse gen anpil ladan yo ta renmen konnen kòman nou ye, konnen plis bagay sou nou, paske nou lye ansanm avè yo, wè sa m di w lan? E gen anpil isit ki toujou ap mande m, paske gen anpil moun ki wè m isit ki panse m se a, bon, m pa ka di ki panse m se afriken, men nan sans kòmsi, ki panse kòmsi m sòti nan yon peyi ann Afrik. Èske w konprann m la? E lè w di yo, ben kibò w panse m sòti, k ap di, a, m panse w sòti o Gine, oubyen m panse w sòti o Kongo. A non, ou plis gen tèt yon moun ki sòti o Benen, wè sa m di w lan? Donk, petèt se parapò avèk, m te ka di, tribi ke nou sòti yo, wè sa m di w la, la plupart d'entre nous, bien sûr. Donk vwala, e gen anpil ladan yo toujou ap, lè w kòmsi w mande yo, kisa yo konnen de Ayiti, yo di w, ben, apa le fè ke se yon peyi ki te pran endepandans, nou konnen se yon peyi pòv, wè sa m di w lan. Men lè w mande yo kisa n panse de kilti nou, ben, yo, anpil ladan yo pa konn anpil bagay, e petèt anpil ladan yo ta renmen konnen. Wè sa m di w lan, pa bliye ke youn nan bagay ke nou gen, se ke nou se yon pyonye, m te ka di, nan sijè a, an tèm de révolte kont lesklavaj etou. E m panse ke frè nou, sè nou yo an Afrik ta byen renmen konnen kòman nou ye, kòman n ap viv, menm lè yo tande kòmsi nou pòv, men aprann bokou plis sou nou, nan pati sa kote, m te ka di, nou menm, frè ak sè yo, ap viv, kòman nou ye. Sa m di w lan, donk, enfòme nou, l ap gen yon gwo enpak entènasyonal osi, e petèt ba yo anvi rantre vin vizite tè sa a ki se te premye tè endepandan fas a lesklavaj. Sa m di w lan. Lòt bagay ki gen osi, ki se yon bagay ki ase fou pou mwen, se ke mwen mete de twa chif sou tablo a, jis pou ka gen yon ide de vizyon mwen, rèv mwen, si Bondye fè m toujou la avan m mouri, m ta renmen sa reyalize. Alò, rèv mwen se fè an sòt ke petèt avan 2022, nou gen apeprè, menm pa 2022, 2020, 2021, gen 10 000 Ayisyen k ap fè 1000 dola ameriken pa mwa, se ki fè antre, an tèm de ekonomi, m te ka di an tèm de sikilasyon ekonomik e sosyal, nou gen 10 milyon dola k ap sikile. Sa vle di, Ayisyen an moute biznis li sou entènèt, l ap fè 1000 dola ameriken pa mwa. Sa vle di se pa transfè y ap voye ba li, se pa leta k ba l djòb, se li ki kreye kontni pou l fè kòb sa. E kòb sa, m ba w garanti ou ka fè l trè fasil sou entènèt. Lè m di trè fasil, sa vle di fòk ou travay pou li, an. Ou sa m di w la, men ou gen dwa fè l gen plizyè mwayen. Lè nou pral wè modèl biznis yo, w ap wè tout modèl biznis ke w ka itilize pou fè kòb sa pa mwa. E mwen di, si pa egzanp nan 10 000 Ayisyen sa yo, 10 000 Ayisyen sa yo deside ede 10 moun. E jeneralman, si w ap fè 1000 dola ameriken pa mwa, omwen ou gentan gen 2 moun k ap travay ansanm avè w oubyen k ap ede w, paske se yon bon travay, se yon, m te ka di, se yon vrè travay. Ou sa m di w la, e dèfwa gen moun k ap ede w pou delege de twa tach, epi ou gen dwa ap deside peye yo. Men si w deside pa egzanp ale pi lwen avèk moun sa yo, ou fè moun sa yo vin ap ganye m te ka di 1000 dola, ebyen ou menm, non sèlman jeneralman lè w ap fè moun ganye, w ap fè moun jwenn sa yo bezwen, ou menm osi w ap ganye, sa m di w lan. Donk kòb ou ap ogmante e moun sa yo menm, y ap ka ogmante lavi yo, chanje stil de vi e ogmante m te ka di lifestyle yo tout kou. Ebyen sa vin fè ke nou gen 100 000 Ayisyen k ap fè omwen 1000 dola ameriken pa mwa ki vin avèk yon total de 100 milyon dola ameriken k ap sikile nan ekonomi pami jèn yo, pami jèn adilt yo, sa m di w lan, si gen de senior osi k ap travay sou entènèt pa rapò avèk sa ke y ap kreye kòm kontni, ebyen m panse ke 100 milyon dola ameriken k ap sikile nan antre jèn yo an Ayiti k ap eseye fè biznis tout bagay sa yo, l ap fè yon diferans nan vi yon pakèt moun an Ayiti. E si 100 000 jèn sa yo oubyen 100 000 moun sa yo, 100 000 antreprenè sa yo deside ede 10 lòt moun, ebyen sa fè nou 1 milyon antreprenè aktif k ap fè lajan sou entènèt an Ayiti e sa ka fè yon gwo diferans pou peyi an. Ok? Paske m p ap ba w manti, si w kòmanse, si w rive nan nivo sa, se ke w gentan ap ede yon pakèt lòt moun. Non sèlman w ap chanje lavi moun ki bò kote w, paran, madanm, pitit, tout bagay sa yo, sa vle di w ap enpakte pa rapò a nivo vi w k ap ogmante, nivo vi yo ap ogmante osi, epi w ap enpakte lavi lòt moun ki li menm ap enpakte lavi lòt moun. M pa menm mete sa la menm, m jis ap pale de chif konsa. Donk imajine pa egzanp si ou menm avèk paran w, bon gen 2 fanmi sèlman, sa gentan fè, si gen 100 000 moun ki gen 2 fanmi ke ap enpakte, vle di ogmante, m te ka di, nivo de vi moun sa yo, mezanmi sa fè 200 000 moun ki gentan pa vrèman, m te ka di, nan sitiyasyon mizè. Egzanp lan, 1000 dola ameriken pa anyen an Ayiti, men son egzanp mwen pran, se kanmenm kèlke choz, ok? E si nou gen pa egzanp 100 000 moun sa yo, nou la 1 milyon, si pa egzanp nou gen 1 milyon moun ki deside ede 5 moun, ben sa fè 5 milyon moun. Nou kwa? Nou 14 milyon nan mond lan apeprè, 14, 15 milyon kounye a, ben nou gen 5 milyon antreprenè aktif k ap fè bèl kòb, m panse sa ka fè yon bèl diferans nan vi tout lòt moun. E tout sa w wè m ap di la, ou ka fè yo avèk kontni yo, jisteman. Nan kontni ke w ap kreye, bon gen dwa chanje lavi moun e enpakte tout yon peyi avèk sa ke w deside pwodui e otantisite ou e sa w deside regle pou peyi an nan valè ke w ap pote nan lavi lòt moun. Donk vwala tout sa w ka regle avèk masterclass lan. Pa bliye si n gen de kesyon, poze kesyon yo e m ap fè an sòt ke mwen ede nou e reponn nou an kòmantè. E mwen di nou a trè vit nan yon lòt masterclass ki gen pou vini kote nou pral pale jisteman de platfòm ke w pral itilize pou w ka pibliye kontni. Èske w pral fè yo sou chèn YouTube? Èske w pral fè yo sou paj Facebook? Èske w pral kreye yon blog? Kreye yon sit? Èske w pral fè vlog? Èske w pral kreye podcast? Ou sa m di w lan? Donk mwen p ap di toutswit kiyès nan masterclass an platfòm yo k ap vini jis apre, men masterclass lan ap vini nan semèn sa a oubyen debi semèn pwochèn. Mwen di nou a trè vit. Ale, tchaw tchaw guys.